gade, Mesye Jovenel Moïse, li pa gen anyen serye ke l ap regle, kote se ansasinay, se masak, se tiye moun, tribò e pa bò. Men, pou m ta kòmanse pale la, pou m byen di, mwen menm mwen se Milor Pierre Paul, sa t ap fè m ditò si toutfwa ke m pa ta salye lidè karismatik lan, ki se Doktè Jean Bertrand Aristide. 1, poukisa? Se paske jodi an, te gen yon pakèt bann lyon avèk dinozò ki te toujou, menm jan Jovenel Moïse vin fè la, kote l tounen avèk lame dinozò a, kote ki t ap manje mwatye pèp ayisyen ki t ap viv sou tè peyi Dayiti a. Enben nou wè 15 oktòb, 15, nou wè an 90, 30 septanm 91, nou wè Doktè Jean Bertrand Aristide, li te kraze fòs lyon sa yo, fòs dinozò sa yo, enben li te di tout moun dwe viv ansanm paske yon sèl dwèt pa manje kalalou. Chita tande. Bon, ou nan chita tande, ou gen anpil menas sou ou. Kijan li di l rele? Milor Pierre Paul. Ok. Pou moun yo konnen byen kiyès k ap pale a. Se Milor Pierre Paul. Kenbe non sa. Tout moun retenu l. Michel-Ange Gédéon, DCPJ Canéus, tout komisarya, sou komisarya nan peyi a, tout direktè depatmantal, nou dwe mesye sa sekirite. Zanmi, eksplike peyi a sa w viv e sa w konnen anba an Dèlma 2 ak sou Lasalin. Bon, premyeman, m ap salye tout moun Dèlma 2 e m ap salye yon bon granmoun ki toujou ban m konsèy, men toutfwa ke m toujou pale avè l. Pou byen di, li se Amoros Lolo Patikoul. Men, avanyè, pandan m ap travay, men mwen te fin rele Amoros, mwen di l, Prezidan, lè m te al nan bank nan BNC a, m pa twò non, men lè m te antre anndan, just, mwen, moun yo di m, nèg yo di m, men w sòti, lè m kouri al gade, m pa wè w. Men sa se nan telefòn, m ap pale avèk Amos. Amos di m, wi, m pa wè w, m wè m pa wè w vre, m wè w ale, m wè w bay. Men, mwen vin rankontre yon polisye Dèlma 33, misye te polisye Dèlma 33, misye te vin al konpoze pou bagay SGPN, misye vin nan Palè Nasyonal. Men misye te konnen m depi lè li potko nan Palè Nasyonal. Men mwen rankontre misye tou avèk yon lòt ti patnè ki konn yon patnè wo. Men misye nan m bliye non misye, misye fè stil cheve l, epi misye li menm se nan meri a l ap travay menm, nan meri Dèlma. Meri Dèlma. Kounye a la, misye di m konsa, Pyè Pòl, kote w ye? M di misye, m la wi. Li di, w pa Dèlma 2 ankò? M di non, m kite Dèlma 2. Men tout pale misye ap pale a, m pa janm vle montre misye ke m konn anyen, e ni tou, m pa la tou pou m al repete anyen ba moun. Kounye a menm kote an tou, epi misye ap pale. Se di m, Pyè Pòl, m byen kontan wi, ou kite Dèlma 2. Si w pa t kite Dèlma 2, ou ta pral mouri wi, men kòman kò w t ap pase, men kòman w t ap mouri. Li di, an mwad me, ou pa wè lè w te fin pale, ou te fin mande pou twalèt yo netwaye, ou pa t wè yo te voye machin Jidko vin netwaye twalèt yo? M di wi. Anpil moun di fò pou pale pi fò. Avanse plis nan mikwo a. Wi. Kounye a la, moun yo di m konsa, e menm kote a tou, misye di m konsa, Pyè Pòl, kote w ye? Ou pa Dèlma 2 ankò? M di non, m kite Dèlma 2 wi, paske mwen just on kote, men kote m ye an, kote m ou rankontre avè m nan, m pa twò pre w, m pa twò lwen. Misye di, Pyè Pòl, si w pa t kite Dèlma 2, ou ta pral mouri wi, men kòman w t ap mouri? An mwad me, Mesye Jovenel Moïse te voye netwaye twalèt yo anndan Dèlma 2. Men lè sa a, se pandan, m ap site non l, ke m kapab site non l, paske si pou byen di, misye pa vòlè, men misye se Jimmy Cherizier, misye te konn rele m pou m te ka vin pale pou li. Kounyela, men a chak fwa lè li toujou vin dèyè m lakay mwen granm maten pou m pale pou li. M di ebyen oke, pa gen pwoblèm. Men m toujou pale pou li. Men kounyela, se pandan mwen deyò mwen kite Dèlma 2, epi misye di m konsa, Pyè Pòl, Martine, poutèt ou te denonse masak Lasalin nan depi oparavan ke l te fèt la, se ou ki te pran radyo, se ou menm ki te di deriv ki gen nan Lasalin nan, se Martine Moïse Jovenel Moïse ki mete l. Kounye a menm kote an tou, m di misye, waw, m di wi, m di m te pran radyo. Li di enben ou konn kòman ou ta pral mouri? Ou ta pral mouri, lè twalèt la al netwaye anba, machin Jidko ki yo te voye anba, se pou te tiye w, pou yo te mete kò w nan machin nan, pou Martine Moïse avèk Jovenel Moïse te ka vin wè w nan meri Dèlma. Sa vle di nan meri Dèlma e la yo fè ekspozisyon kadav pou moun sa yo? Egzat. Kounye a menm mwen menm, m tèlman pè Mèt Morin. Depi avan, Mèt Morin, depi lè m. Bon, sa nou tande, peyi a tande. Depi lè m kite Dèlma 2, men m p ap ba w manti mèt mwen. Se tankou m ta di w, menm kote m ap, Pa kriye, pa kriye. Menm kote m ap pale avè w la, m vin nan Zenith. Mwen, m pa rete kwè ke non la, paske on nèg tankou Jovenel Moïse, bon, m pa gen plis detay pou m bay pou Jovenel Moïse, konbyen moun bezwen tiye, kounye a m pral pale pou tiye m. Jovenel Moïse, lè w te vin Dèlma 2 a 2 zè di maten, avè m ou te vin chita? Non, ou pa t vin chita avè m. Li t al Dèlma 2, Jovenel Moïse t al a 2 zè di maten. A 2 zè di maten. Wi. Ou pa sonje ki dat? Non, nan mwa pase, Jovenel Moïse te al Dèlma 2, anvan mwa de me, anvan m kite Dèlma 2. Jovenel Moïse antre Dèlma 2 a 2 zè di maten. 2 zè di maten. E pa mwen w bezwen tiye, ebyen m pral pale. Jovenel Moïse, lè w t ap planifye lanmò Liliane Pierre Paul la, e avè m ou te planifye l? Lè w t ap planifye lanmò Rony Colin, e avè m ou te planifye l? Lè w t ap planifye lanmò Astrel Jean Brice, e avè m ou te planifye l? Lè w t ap planifye lanmò Jean Mona, e avè m ou te planifye l? Lè w t ap planifye lanmò Elia José, e avè m ou te planifye l? Ebyen, nan kad sa ke m di, m p ap mete dlo nan bouch mwen pou Jovenel Moïse, paske lame Jovenel Moïse ap dirije a, lame a anpil, e lame a chaje moun ladan, e l chaje menm elèv lekòl ladan. Ankò pou m di, mesye Jovenel Moïse, e pou tout moun k ap tande yo, e gen sa fè m mal, dèfwa m te, m pral Petyonvil on lè pandan m monte Obama, gon pakèt bann moun k ap plenyen, o, gade, moun Dèlma 2 vin boule Tokyo, yo sesi, men bagay la te fè m mal, m rete kwè ke si m te pale pou m te ouvri bouch mwen pou m te di yo Dèlma 2 inosan, m rete kwè ke mwen menm, m t ap twò piti pou m te mouri nan machin nan. Men se vre, si Dèlma 2 inosan, fò m ka di Dèlma 2 inosan. Si Dèlma 2 pa konn sa k ap pase nan batay k ap fèt tribò e pa bò nan kout zam k ap tire, e tandiske sanzoubliye 19, e an 2019 la la, 13, non, 18 me 2019 ki te pase a, se menm mesye Jovenel ki te bay lòd sou telefòn menm espesyal pou yo, nèg yo te kenbe anba a kout zam, paske sa k fè sa, se pou manifestasyon opozisyon an pa t pran. Men jodi a gon bagay m ka wè, m s on jèn, m gen manman, m gen frè, m gen sè, e m rete kwè ke m angaje m nan yon batay ki se batay pou le peyi, men m rete kwè nan fason jan ke m te fèt nan mizè a, manman m te fèt nan mizè, frè m te fèt nan mizè, e prèske nou tout ki la, nou fèt nan mizè, se batay pou batay ann Ayiti pou wè si w a manje yon diri blan, e dèfwa lè w pa jwenn li, ou oblije dòmi konsa. Men nou t ap batay pou tèt nou, m ap batay, se pou sa kapab chanje. E menm moun ki dèyè tiye m yo tou, m ap batay, se pou Ayiti kapab chanje, pou pitit yo ka viv byen, pou pitit pitit yo ka viv byen demen tou, pou pitit pa m ka viv byen, e pou pitit sè m, pitit frè m, pitit nou tout peyi Dayiti demen kote n ap di, nou pa bezwen ale Chili, nou pa bezwen ale o Brezil, nou pa bezwen al koupe 50 Sendomeng pou n al pran imilyasyon, ebyen jodi an, nou pou nou deside pou n di, bon, n ap viv Ayiti, ki se peyi nou Ayiti, kote zansèt yo te batay pou nou te kapab gen yon peyi kote pou n lib tout bon vre. Lè kout fil la te fèt, lè w te kanpe bò kot zanmi an, paske w te di m ann prezève, ann pwoteje zanmi, ou tande Jovenel menm k ap di fè ratibwaze sou moun yo avan 18 me a pou l pa pran. Mèt Morin, wi, se pou tout sa. Mesye a, pou jous kounye a, pandan m ap di w, m ap vin pou m di w. Jedi 15 out 2019, m ap sot travay. Pandan m ap sot travay, men kòm abitid, mwen pase nan wout Piblen pou m antre nan zòn kote m prale a. Mwen jwenn, mwen wè, men depi lè m rive a te gen 2 timoun ki devan avèk yon dam, mwen menm mwen dèyè nèt, mwen menm fè 4 moun antou ki akonpanye lòt dam nan avèk 2 timoun yo k ap desann ti mòn nan. Anvan w pran polis kouche a. Kounyela, lè m pa, lè m pa, men gon machin tout e nwa k ap desann. Machin tout e nwa k ap desann nan, li nwa nwa, se yon RAV4 li ye men plak la se etwal BB 56 248. La, m pran plak la. La, sa va, la, m ap mache. La, sa va, epoutan, nèg yo, se foto m y ap fè. Yo menm gentan rele manzè Titine, ki toujou pran abiman mè savann, epi l toujou, kounye a la, nèg yo rele l, nèg yo di l konsa, li, yo gen kontwòl mwen, yo fè foto m voye ba li, epi jedi, yè jedi a ankò, pandan m al travay, nan baryè travay la menm, nèg yo mete yon machin ki menm vin kontwole m, li gen yon sèl grenn moun ladan. Men, direksyon m konn pran, m pou lè m ap sot travay la, e ni lè m pral travay, e ni tou lè m ap sot travay la, si se direksyon sa ke m pran yè, mwen mouri. Paske nèg yo te gentan prè nan menm zou polis kouche Peblen an, anndan Peblen an, nèg yo prè pou yo te friz mwen, pou yo te pran m. Menm machin sa k te vin kontwole m nan, se nan menm machin sa nèg yo ta pral avè m, yo t ap fann pa anndan avè m. Epi nòmalman aprè, manzè Titine t ap bat mwen avèk talon sandal nan pye l. Se sa Martine mande gang nan. Li mande nèg yo pou vin avè m. Wi, fò w vin avè m. Wi, pou l ka, poutèt m te denonse masak Lasalin nan. Poutèt m te denonse masak Lasalin nan. Non, mwen menm, kounye a la, non, kounye a mwen menm, kounye a, Bondye nan syèl la tande, e tout moun k ap tande m la, ankò, m pral repete non m. M p ap kache, m p ap met dlo nan bouch pou mesye Jovenel Moïse, ni pou Martine Moïse. Paske mesye Jovenel Moïse se moun li vin tiye e mwen m p ap ka asepte pandan mwen inosan, pandan m pa konn anyen nan bagay moun, pou se mwen menm ki pral vin pèdi dlo nan je a, se nan je paran m li pral ye. Mwen se Milor Pierre Paul. Mwen se militan Fanmi Lavalas. M ap mande avèk mesye Gédéon, m ap mande avèk tout enstans ki konsène yo e m ap mande avèk dwa imen entènasyonal pou pa pran m alejè e nòmalman pou pran m an konsiderasyon. Paske menm pou le moman m ap pale la, si nèg yo te konnen m t ap vin nan Zenith, atò konsa, m te gen, m pa konn konbyen bal m te ka pran oubyen m pa konn ki kote yo te kapab fè avèk kò m. Kounye a Mèt Morin, m ale. Men, anvan m kite, anvan m kite Dèlma 2, men m gon zanmi m ki te ka di m on bagay. Zanmi m nan di m, Pierre Paul, ou wè, si w kite zòn nan konsa, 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 w ap mouri nan lari, paske se yon misyon l ye, se tiye tout militan Fanmi Lavalas, tout militan yo konnen ki kapab goumen. M di zanmi m nan, a mon avis, m kite politik wi. Ou wè m pa wè m nan lari ankò, se sèl de travay mwen, mwen konsène e se sèl travay mwen ke m al fè. M pa chwazi pou m tounen nan politik ankò, paske politik la, li vin twò terib, gad moun k ap mouri. Men, denonse m denonse Martine Moïse avèk Jovenel Moïse an premye lye, lè premye novanm, lè kout zam fin tire nan pwochen manifestasyon ki te gen an, se mwen ki te denonse yo. Men m asepte, pandan m denonse nou an tou, men gon grenn bagay pou nou fè. Si tout fwa ke nou te konnen vrèman nou pa t asosye avèk gang, nou pa t bay zam, rele m lajistis. Lè sa mwen menm, ke m prè pou m vini. Wi, Jovenel Moïse te vin Dèlma 2 a 2 zè di maten. M p ap mouri pou sa. Men lè l te vini an, èske l te pote zam oubyen l te pote materyèl pou planifye masak la? Mèt Morin, e pa ri m te ka ri paske depi avanyè lè m fin pran nouvèl sa kòman kò m ta pral pase e kòman m ta pral mouri, m gen 8 jou depi m pa manje. E m gen tou, m fè tout tan m tou, m ap viv avèk strès, m ap viv nan kache e m ap viv nan sere, m vrèman strese. Mèt Morin, wi, tout zam k ap tire anba yo, yo se AK 47, se Jovenel Moïse menm ki bay yo. Li pote yo nan bwat tou nèf oubyen kòman? Non, li pote zam sa yo nan ti kanntè blan. E zam sa yo debake o nivo Dèlma 6. Nan Dèlma 6? Egzat. Tout AK 47 sa yo te. AK 47, wi. E se nan bouch, e se menm nan bouch yo tou, m te konn zam sa yo rele AK 47. Si se pou sa pou m mouri a, bon, m ap mouri pou bon paske m p ap met dlo nan bouch, paske non, m pa ka, lavi m pa ka an danje pou sa ke m pa konnen. E poukisa nèg yo dèyè tiye m? Poutèt m kite zòn nan, si tout fwa ke m pa nan zòn nan, m ap mouri. Mèt Morin, men poukisa m kite zòn nan plis, m pral fè w konnen. Bagay sa yo m ap di la, m potko konnen yo non. Men poutèt kisa m kite zòn nan? M kite zòn nan apre jèn fin mouri. Men poutèt kisa m kite zòn nan apre lè jèn fin mouri? Se paske oparavan, an 2015 de 2016, Paul Mina t ap mande jèn pou l te remèt mwen avè l, paske depi lè misye pa Paul Mina, ansyen kòmandan CIMO? Ansyen kòmandan CIMO, wè. Paul Mina nou site la nan afè gang. Kounye la, misye te mande jèn pou jèn te remèt mwen avè l lè l te nan Kafou Dèlma 2 a, nan baz CIMO a. Pou l, sa pou l te fè w? Paske mwen te denonse, se misye menm ki enpeche nou sòti avèk manifestasyon lè loulout pati kou l ap sòti. Se misye menm, nòmalman, ki toujou ap sène nou, ba nou gaz e toujou fè polis yo tire sou nou, pa gen lòt kò inite nan lapolis lan, li se CIMO. Men mwen menm, mwen te vin denonse sa, ke m te fè apèl espesyalman avèk mesye Gédéon. Men kounye a, mesye Gédéon pa konnen kòman sa vin chita, kòman sa vin diskite, paske Paul Mina, se te gaz li t ap plede ba nou antre Dèlma 2, fèmen Dèlma 2, ba Dèlma 2 gaz. Kounye a menm kote an tou, m just site non l nan radyo. Men pandan m te site non l lan, m pa t site non l ni pou yo te transfere l, m pa t site non l tou, ni pou anyen te rive l, men just ke m te bezwen pou l te kite nou manifeste pou nou pran lari, paske nou pa t vote Jovenel Moïse, nou te al nan eleksyon, nou te vote pati pèp ayisyen an. Kounye a, epi, lè sa fin pase, nan chak sa pou fè 2, 3, 4 jou, jèn di m, ou wè li, men ou wè pa mache non, men kiyès, men kiyès k ap mande pou remèt ou li, men kiyès k ap bay, m di wi, men m te pè, men poutèt m gentan konnen jèn nan e avè l mwen leve, m pa pè ankò. Paske m gentan konnen jèn p ap remèt mwen. Men kounye la, menm kote an, se lè. Di, pou Paul Mina mande pou yo remèt ou li pou l fè tèt ou. Egzat. Li mande pou yo remèt. M di w bagay an 2014, 2015. Men m pa janm denonse sa. Ni m pa janm pale de sa tou. E jèn te di m tou, pa al pran radyo a, e si w al pran radyo, nèg la ap panse tout sa li di, li di nou, nou vin di l. Gen de bagay tou m di w li pa menm bezwen al nan pale pa nan. Men m te koute l tou. Paul Mina se yon nèg ki te gon sosis a jèn. Non, jèn li menm se youn nan moun ki te dwat wi. E se menm e koutim sa yo tou, mwen vin jwenn Jimmy Cherizier tou avèk lòt polisye ki nan zòn nan ap mache sou menm koutim sa kote yo pa vle vòlè, yo pa vle kadejakè, yo pa vle abitrè. La m bay anpil respè. Men se lè pou m ap wè, pou mwen menm ki pa konn anyen, pou mwen menm ki pa kenbe zam a nèg, pou mwen menm nòmalman tou ki pa nan bagay, lè manje nèg vini, m pa konn la, m pa konn al chache. Lè bagay nèg vini, m pa konn anonse, ni m pa janm di m gen bezwen. Menm lè m grangou, m ret grangou. Atò pou wè pou jodi an, si m kite zòn nan, pou bagay pa pale, pou moun pa pale, pou bagay pa denonse, se mwen menm ki ta pral pale bagay, ki ta pral denonse bagay jiskaske kounyela pou nèg oblije ap swiv mwen, vin ri devan travay mwen pou m mouri. E kiyès ki mande pou m mouri? Martine Moïse, Jovenel Moïse k ap mande kò m nan twalèt Jedco. Men poukisa? M pa fè anyen. Nan Jedco a fò yo pote w menm. Wi, fò premye fwa twalèt la vin nan, machin nan vin anndan, machin nan netwaye yon premye machin twalèt la ale, l ale san kò m. Nèg yo pa vle pase. Menm nèg yo tou, nèg yo pa wè, nèg yo wè m pa fè anyen non pou yo tiye m. Paske nèg yo menm di, Pierre Paul pa fè anyen pou l mouri. Kisa Pierre Paul fè? Paske Pierre Paul se yon nèg li gon sandal li viv avè l, li gon tenis li viv avè l, kenpòt jan Pierre Paul ye a Pierre Paul viv. E gen de moun nan bon polisye nan zòn nan ki konn ap ban m 100 dola, egzanp, lè m potko t ap travay, pou m achte rad, pou m achte mayo, pou m mete sou mwen. Men nèg yo vin wè ke m bay nèg yo oparavan, nèg yo di konsa, ann mete yon dosye sou Pierre Paul pito. Men yo t ap fè yon dosye, yo t ap mete sou mwen, yo ta pral site non m nan sa ke m pa konnen, sa vle di paske yo wè yo pa ka tiye m. Kounye la, vin gon lòt dènye bagay, lòd la vin chanje fòmèlman, fò m mouri. Kiyès ki mande pou m mouri? Martine Moïse, Jovenel Moïse la non. Pa ka gen chita gade. Wi, sa, depi se Martine Moïse, Jovenel Moïse, m te mèt te fè sa m te vle, lè m, si m pa t kite zòn nan jan m te kite l la, lè konsa, se kadav mwen, se Pyè, pa t ap gen Pyè Pòl ankò. Men, mwen menm, m ap di, m rete kwè ke Pwèt Anbelizè ap tande m la. Evalyè Beauplan ap tande m. Nenel Cassy ap tande m. E m rete kwè Signal Bertrand ap tande m. E m rete kwè la tou, Doktè Schiller ap tande m. E menm tout komisyon mobilizasyon Fanmi Lavalas la, m rete kwè chak grenn moun ki anndan komisyon an ap tande m la. Mwen pa ka viv anpè, mwen pa ka viv kote m ye an ankò e kote m ap travay la, te gen yon machin ki te al swiv mwen yè 22 an. E avan yè ankò, jedi 15, gen yon lòt machin ki te ale swiv mwen. Men se vre Martine Moïse, se ou menm ki te pran telefòn ou te di èske lè a poko rive pou yo derasinen lavalas sal sa yo nan Lasalin. Ebyen, si jodi a se ou ki te fè l, si w te pot manje, m t ap di w pot manje, si w te pot dlo, m t ap di w pot dlo. Se menm jan tou, si moun yo Lasalin se yon bib ou te pran w te al priye avè yo, m t ap di se yon bib ou te pran w te al priye avè yo. E mwen menm gon grenn bagay, ni lè ou t ap bay lòd yo, m pa t la, ni lè reyinyon w yo tou, ke m pa t la, e lè ke w t ap voye fè masak Lasalin nan tou, m pa t konnen, men se paske w te pale nan telefòn avèk de moun, se yo ki te site non w, se pa t mwen menm. Si toutfwa ke jodi a m te ka denonse w, se paske se ou menm menm yo te di ki te bay zam avèk kòb pou te fè masak la. Wi, wi, moun ke yo di, yo site nan masak yo, wi Fredel Monchéry nan masak la. Wi, Pierre Richard Duplan nan masak la. M kanpe dèyè l. Pou sa pou m mouri a, wi, bon ok. M rete kwè ke aswè a menm, m rete kwè e m pap, Fanmi Lavalas pa t janm lage m pou kò m, e Fanmi Lavalas p ap janm lage m pou kò m, e tout zanmi m yo, e Rony Timothée, e tout lòt moun pa t janm lage m pou kò m, e yo p ap janm lage m pou kò m. Men sa se dilere Jovenel, lè m wè se mwen menm ou vle tiye, e menm Rony Timothée, mande l depi kilè m janm pale avè l, e l wè si m te yon moun ki te tripotay m te renmen nan pale a moun, lè w te vin, lè w t ap site non Rony Timothée, m t ap oblije rele Timothée, m di Rony Timothée, a non site la e Jovenel Moïse mande pou tiye w wi, non, m pa janm pale nan bagay moun, m pa janm di bagay moun. Alò se tou pase. Ou te gentan gen nouvèl Biron Timothée. Wi, egzak, Biron Rodije, wi, Biron Rodije, Liliane Pierre Paul, Jean Mona, Elia José, Rony Colin, e Doktè Schiller, e yo menm, ou wè kot, ou wè tèlman misye mechan. Ou wè tèlman misye mechan, Mèt Morin. Misye, pandan yon seyans, e depite, senatè yo, yo konvoke Gédéon pou Gédéon vin bay esplikasyon. Lè sa a, gang Anèl la apèn ap an flèch. Kounye la, sa w konnen, misye rele nan telefòn li bay nèg yo. Lè Gédéon ap sòti, pou nèg yo al tann anbiskad pou Gédéon, pou yo tire sou Gédéon. Jovenel Moïse. Men mwen menm, nan lè m t ap pale nan jou maten an, m te fè yon, m menm te mande a Gédéon pou l te ba nou bon sekirite nan Dèlma 2, menm kote m te mande l bon sekirite a, te gen anpil figi ki te chanje e te gen anpil refleksyon ki te fèt, e nòmalman paske Jovenel Moïse te gentan gen misyon pou elimine Gédéon. Men mwen menm jodi a gon grenn bagay, m pa t sòlda w Jovenel Moïse. M pa gen zam ou nan men m, m pa gen kòb ou nan men m. E si ta gon moun toutfwa ke ki ta mete non m nan yon bagay prezans ou, di moun nan bay prèv kot Pyè Pòl t ap touche l oubyen kot Pyè Pòl toutfwa ke li menm li t ap resevwa oubyen ke li t ap voye yon nouvèl ba ou, non, m pa t janm patisipe avè w e m p ap janm ka patisipe avè w e m p ap janm mele avè w nan anyen paske w se kriminèl, mwen menm se pitit Bondye. Jenou m atè, se priye m ap priye. Chita tande. Sa vle di Jovenel debake a 2 zè di maten, li genyen yon kanntè ki gen AK 47 l al distribiye pou masak la. Jovenel Moïse menm ki fè masak Lasalin la Martine Moïse wi se sa. Yo bay kòb, yo bay zam. Wi Jovenel Moïse ki fè masak Lasalin nan. E lè fini gon mèt mwen gon bagay m pral di la paske se pandan mwen nan lari a tou menm kote a tou y ap di m bagay m wè Rita dam ki te vin la Rita Lasalin Rita Lasalin e si m Rita fè menm jan avè m. Si se nan yon tou ou ka antre, antre nan yon tou pa konn kote moun kote w ye. Paske gon seri de elèv lekòl ki tou prè a detekte w pou yo fann ou paske gang sa li gen elèv lekòl ladan. Epi yon moun ka wè la, yon elèv lekòl vin la, vin mande devan Zenith, se e nan gang nan li ye. Se nan gang nan li ye. Nan gang Jovenel la. Se nan gang Jovenel la li ye menm, wi. M kanpe dèyè l, se nan gang Jovenel la paske Jovenel Moïse, se poutèt sa l bezwen tiye m. Sa vle di mwen m pa t ap pale non, mwen m bagay sa yo pa t ap enterese m non. Se jan lanmò m ap planifye a, m vin wè non, tanke pou m rete bouch pe, vo mye ke Jovenel Moïse m kanpe m goumen avè l. E mèt Morin m p ap ba w manti, nan tout manifestasyon k ap gen pou fèt, Milò Pierre Paul ap prezan nan tout manifestasyon e Milò Pierre Paul ap la pou l batay kont gouvèneman kidnapè sa, gouvèneman dilè dwòg sa e gouvèneman kriminèl sa. Men mwen m gen yon bèl bagay m gen pou m di a misye, èske simityè pa l la, èske simityè pa l la li menm se moun li pran yo li pa ase oubyen èske se li menm ki bawon an l ap bezwen yon kote pou l al fè peyi mond pa l pou sèl li menm prezidan, jan l kenbe pouvwa an otaj la, jan l pa vle remèt pouvwa malgre pèp la ap di l ke yo pa vle l, l ap fè lasoudouwèy. Sa di operasyon kidnape moun nan Milò, lè fanmi moun nan ap chache li pa jwenn li, yo vide l nan twalèt, al jete nan kamyon jetko. Monchè, chèf mwen, se konsa kò m ta pral pase la, moun lakay mwen t ap chache m, yo pa t ap janm jwenn mwen, e yo pa t ap janm konn kòman m mouri. Senpleman, twalèt la ki te vin netwaye a, se kò m li te vin, machin nan, se kò m li te vin chache pou te al mete m nan meri Dèlma. Sa di pou al ekspoze w nan meri Dèlma. Nan meri Dèlma, epi pou Jovenel Moïse avèk Martine Moïse vin gade kò m nan meri Dèlma. Pase yo di yo vle si, fò yo wè la zye pa yo. Fò yo wè ke m mouri, ke fò yo wè ke Milor Pierre Paul mouri. A zye pa yo. A zye pa yo. Ekspozisyon te pou, te pou, nan meri a l te. Nan meri a l te ye, wi. Meri Dèlma. Nan meri Dèlma. E poutan, tout m anba, tout m Dèlma 2, m pa janm konn bagay sa yo. E nan lari, m ap vin konn bagay sa yo. Men kisa m fè? M respekte tout moun, m pa leve tèt gad moun. Pa kriye non, Milor. Non, m pa leve tèt gad moun. M pa gon granmoun Dèlma 2 yon jou ki ka di m jan m kanpe. Chita tande. M ti fout. M pa janm gon moun ki ka di nòmalman ke m. Ou pa ka priye pou Jovenel. Gon pakèt, m pa janm gon moun ki janm kanpe ka di m manke l dega m pa respekte l. Men m wè pou ki rezon tout machin sa yo, pou wè pou ki rezon nèg ap oblije mete antèn sou mwen kote m ap travay, kote m ap pase pou disparèt mwen pou kiyès? Pou Martine Moïse, pou Jovenel Moïse. Martine Moïse se yon moun, m se yon moun. Martine Moïse se gason, m se gason. Martine Moïse, Jovenel Moïse se gason, m se gason. Martine Moïse se moun, mwen se moun. Menm lè m pa gen lajan, menm lè m pa posede lajan, menm lè m se pitit malerèz. Ebyen mwen m gon grenn bagay m ap di. M se pitit pèp, m ap ret nan kan pèp. M p ap janm trayi e m p ap janm moute. M se Lavalas, m ap toujou rete Lavalas. Men mwen menm gon grenn bagay ankò m ap di avèk pèp la pou m fini. Leve kanpe pèp ayisyen, paske si nou pa leve kanpe, pi devan, pi devan l ap pi ta. E si nou pa leve kanpe tou, yon ti enfòmasyon byen serye pou m ba nou. Wè tout dilatwa k ap fèt y ap konvoke Jovenel nan chanm nan pou mizannakizasyon? E pa vre. Paske mesye Jovenel Moïse, li pral dirije la pa dekrè. Ou wè lè l kòmanse dirije pa dekrè, ou konn kòman moun pral mouri? Toufe, ansasinen, menm jan avèk Divalye te konn ap fè l, paske menm lame sa a Jovenel Moïse mete kanpe a, lame sa a pral gen misyon pou Jovenel Moïse avèk menm kò gang li enplante nan tout peyi an. Wi gang nan anpil, e se menm gang sa ki te tire sou Elia José, e se menm gang sa tou ki te dèyè Liliane Pierre Paul, se menm gang sa tou ki te dèyè Jean Mona, se menm gang sa k mande pou tiye Rony Timothée, se menm gang sa k mande pou tiye Rony Colin, se menm gang sa k mande pou tiye Mèt Osnel, se menm gang sa tou ki mande pou tiye ou menm Mèt Morin. Ebyen, jodi an, si yo ka ap atake moun konsa, kòm mwen konnen nan Zenith, depi w vin nan Zenith, e depi w rive nan Zenith, m rete kwè lapolis e lajistis peyi an ap pran w ka w. Pase nan tout night club blanch Nata djaz pa ka jwe. Gran papa m mouri a 99 ans jenerasyon pa m nan 30 ans e 2 minit pou viv. 90, 17 avril 2020 k ap vin la, egzakteman, pral ban m 30 an. Donk jèn timoun. E nou sot tande Milor Pierre Paul ki pral gen 30 an. E pouvwa tèt kale a selon sa l di, dèyè l pou l asasinen. Donk li pran responsabilite l pou l vin la nan Chita Tande, nan Zenith, pou l vin pale, di tout sa l konnen sou masak Lasalin nan. E men Milor, aprè masak Lasalin, aprè pil menas sa yo, ou pa ale nan biwo òganizasyon dwa moun yo, al pote plent, ou pa al nan dcpj al pote plent? Bon, Mèt Osnel, m ap di w ke yon bagay ki trè senp. Se Pierre Espérance k ap defann moun, Jovenel Moïse ba l lòd pou l mouri. Kòman sa? Oh, e mwen menm? Si m. Non, gade, ou di, non, èske se bagay ou konfime, ou di Jovenel Moïse bay lòd pou pyès moun? Mèt Osnel, m redi l ankò. M gran timoun, mwen sòti nan fondasyon Doktè Jean Bertrand Aristide, se la m leve e se la nòmalman ke mwen menm ke m grandi. Wi, ke mesye Jovenel Moïse te bay lòd pou Pierre Espérance avèk tout menm Marion Andrésol. Wi. Kòman li te bay li? Kiyès ki te bay lòd la? Li te bay kò nèg lame l yo k ap dechèpiye anba Lasalin nan, li te ba yo lòd pou yo te tiye Pierre Espérance. Kòman li di yo? Li te bay lòd pou nèg yo te al pran pou y al veye Pierre Espérance pou yo te tire sou li. Enben se pou menm bagay sa yo wi, paske bagay sa yo pale twòp, m tande yo twòp menm kote a tou. Se poutèt sa wi jodi a ou wè lame sa dèyè m pou l tiye m nan wi. Donk ou prè pou w ale nan biwo òganizasyon dwa moun yo pou w depoze plent nòmalman? Wi m prè pou m al depoze plent pou Jovenel Moïse. E bon plent, bon plent avèk bon enfòmasyon si. Se pa moun k ap bay fo enfòmasyon. E mwen gen yon seri de moun m tande k ap pale nan masak Lasalin nan. Si tout fwa ke lajistis te vrèman te konn sa pou yo te fè, te sipoze arete yo, mete yo kanpe de kote. M pa vin site non. Bon, m p ap vin site non, m pa vin fè polemik. Men ke mwen sa ki regade m nan, se disparisyon m, se lanmò m kote Jovenel Moïse a Martine Moïse ap planifye, sa gen 1 an, 1 an 11 mwa kèlke jou. Ke l ap planifye lanmò m. Bon, kòm m pa t konnen ke m vin konnen gen zanmi m ki mete m sou men m, epi nòmalman yo di m men kòman m ta pral mouri e men kòman lanmò m ta pral pase anndan Dèlma 2. Depi lè si m pa t kite Dèlma 2 m t ap mouri. M pral di w yon bagay. M ap site non, m pa pral, m p ap site non. M kwaze yon kamarad mwen, men misye lavalas li ye tou wi. Misye nan, misye, m te kwaze l Klèsin, men misye rete anndan tou. Misye, oparavan, misye te gen yon kay Dèlma 2 nan Kafou 3. Lè m te wè misye te vin repare kay la, m te mande misye pou m te anfème kay la. Kounye a, misye tou wè m, Klèsin, misye di, O! Pierre Paul, ee, sa w ap sèvi? Bondye w ap sèvi? Oubyen, kisa w ap sèvi menm? M di a, priye m ap priye, Bondye m ap sèvi. Li di a, se ou menm, m ka wè w la a Klèsin, devan m, ou kanpe la, m ap di yon sèl bagay, dyab la avèk tout lòm movèz kè ka pwopoz, men yo pa ka dispoze. Konsa misye di m. M di, E vre? Li di m wi. Pou m pa byen kache, se pa t yon bagay mal, li te jis di m, men sa l tande, men sa l tande, men sa l tande, men sa l tande, men kòman m ta pral mouri, men konsa, men kòman m ta pral mouri. Men tout lè m pran, tout lè m tande bagay sa yo, Mèt Osnèl, m pa al pran bagay sa yo pou laverite non. Paske ou konnen se nan geto w ap viv. Paske moun nan gen dwa fè yon fason pou l fè w mache, pou l mete w nan yon dans ke w pa ka danse, li vini, li trase yon wout, epi ou menm, li kite w menm pou wè si w a pwolonje wout la ale nèt. M toujou di non, m pa pral ni al mande moun, ni m pa pral fè esplikasyon. Men m konnen, nan sa DG t ap di m yo, se verite. E nan sa tou jèn t ap di m yo, se te verite. Jodi a mwen menm gen yon grenn bagay m ka di, si jèn ka mouri, li mouri tankou yon timoun, se kòm, se fòs maji. E de moun ki te tiye l yo tou, Kiyès w ap pale? Yo, de jèn. Paske si l te la vrèman vre, m rete kwè ke m pa t ap mawon e m pa t ap nan kouri. Jèn nèg, non m di w, m ap di w, mwen di w si misye pa t mouri, paske oparavan, tout lè yo t ap mande misye pou misye te remèt mwen, misye pa t vle remèt mwen. Kiyès w ap pale? Kòman l rele moun ki mouri an? Moun ki mouri a rele Chenè Janvye, jèn, patnè Dèlma 2 a. Wi, lè misye pa t vle pou l te remèt mwen e misye pa t vle pou l te bay mwen tou. Sa vle di misye te met, olye pou misye te livre m a moun yo, li te di. A ki moun? Kiyès ki te mande? A Jovenel Moïse, Martine Moïse. Men kiyès ki touye misye? A bon konnen konminezon nan zòn nan. Lanmò misye sòti, lanmò misye sòti nan Zamò. Menm patnè ki tiye, menm 2 nèg ki tiye misye yo, yo voye nèg yo Dèlma 83 al nan yon misyon, yo tiye nèg yo tou pou bagay la pa pale. Men bagay la te gentan pale, m te gentan konn bagay la. Nan ki dat misye mouri? Misye mouri depi, misye mouri aprè masak Lasalin nan. Ok. Wi. Donk sa vle di ou gen bon detay sou masak Lasalin nan? Mèt Morin, Mèt Osnel, mwen renmen konsa m pale, bagay moun pa enterese m. Men non, Jovenel Moïse pa ka negosye lanmò m konsa pou kò m ta prale nan machin jedko pou Martine Moïse Jovenel Moïse ta pral asiste kò m nan meri Dèlma. Non, li pa bon. Wi, Jovenel Moïse a Martine Moïse ki fè masak Lasalin nan. Non men, gen lòt non yo site, yo site Pierre Richard Duplan, yo site Fedel Monchéry, moun sa yo, ou konnen yo gon bagay pou yo wè nan masak la? Egzat, paske Fedel Monchéry ap bay moto boksè 100 plak. Pifò moto k ap sikile, k ap tiye moun nan lari a la, se moto boksè 100 plak. Fedel Monchéry. Kòman w fè konnen? Kòman fè, paske l te bay dèyè a tou. Men, Mèt Osnel, se lavi m nèg yo vle detwi. M pa ka oblije met dlo nan bouch. M p ap met dlo nan bouch. Paske li bay moto boksè 100 plak. Enben jodi a la se tout moun ou wè k ap mouri moto ap fize, moto ap fize a. Se moto boksè 100 plak wi k ap tire yo. Ok. E Frednel Monchéry k bay yo nan ministè de lenteryè. Donk deklarasyon w fè la, ou pran responsabilite w fè l e w ap di nenpòt kote w rive. Deklarasyon sa ke m fè la, m prè nòmalman akoz de lavi m ki menase, kote mesye Jovenel Moïse t ap mande kòm dèle 11 mwa, ke 11, l ap mande kòm dèle 1 an 11 mwa, kèlke jou, ke pou yo te remèt mwen a li menm, yo pa janm remèt mwen a li, enben kounyela pandan m vin kite Dèlma 2, enben kounye a gen moun nan lari ki wè m epi ki ap fè foto telefòn mwen, ki fè foto yo sou telefòn yo, epi yo pote m foto m ba, imaj mwen ba li, yo di l men kote yo gen kontwòl mwen, men kote y ap disparèt mwen, men kote y ap tiye m. E m ap redi w sa ankò, jedi 15, m ap sot travay. Pandan m ap sot travay, kòm dabitid, mwen toujou fè anndan e Piblin pou m sot, pou m sòti anndan Piblin. Men, pou m pale pou m al lakay mwen. La, nèg yo, yè, yo te al tann yon kabann pou mwen, pou yo pran m nan polis kouche a, pou yo friz mwen, epi pou yo fè m moute machin ki te vin kontwole m nan, epi mwen menm, pou yo te kapab al tiye m. Sa fè m mal. Ok, mèsi anpil frè m. Mèsi. Zètè n ap pran yon ti poz. Mèsi. Nou swete w bon kouraj e n ap mande avèk lapolis, wo eta majò lapolis la e lajistis pou bon pwoteksyon òganizasyon dwa moun yo e Pierre Espérance, Marie-Holène Gilles, kiyès ankò? Bon, menm pwoteksyon sivil tou, èske n ka mande avèk, anfèt, ofis pwoteksyon sitwayen, m ap di pwoteksyon sivil. Èske n ka mande avèk mèt Renan Hédouville pou l bay sitwayen sa pwoteksyon? Bon, m pa kwè. Men, n ap mande avèk divès òganizasyon dwa moun ki egziste nan peyi a, lapolis, pou yo kapab pwoteje lavi sitwayen sa a, paske li gen anpil bagay pou l di konsènan pouvwa Tèt Kale a, konsènan Jovenel Moïse e konsènan masak ki fèt Lasalin nan. N ap pran yon ti poz, se trè byento tounen talè. Mwen fè yon rèv e mwen reve avanse. Ap pale se au prix du sang. Se de multiples complots k ap fèt sou de moun ki pran de pozisyon bò kot pèp la. E gen anpil planing ki fèt. Planifikasyon ap fèt. Fè doktè a yo antre moun la. Fè doktè yo rete nan koulwa la. Fè yo sot nan koulwa yo mèt mete yo anndan mwen. Paske n ap fè yon mouvman rapid pou nou kapab fè swit la. Planifikasyon ap fèt nan palè nasyonal, nan primati, nan tout kote nan parleman e nan kay boujwa salòp yo pou ote lavi a ekip Zenith la. Avèk yon pakèt lòt aktè, Jean Mona, tout Liliane, Pierre Espérance, yon pakèt moun ki sou menas Elia, yo vle pete tèt yo. E jodi a, Milor Pierre Paul, menm jan avèk Rita, fè doktè rete anndan la, li pi fre la. Yo pa gen dwa mouri. M ap mande a Michel-Ange Gédéon, directeur général de la police nationale, m ap mande o DCPJ Canéus pou l pran responsablite l, au commissaire du gouvernement nan Kwadèboukè, nan Pòtoprens e nan tout jiridiksyon anndan peyi a pou sekirize sitwayen sa yo. Genyen, nou te abòde dosye Boulos, e pa Boulos sa non. Nou te abòde dosye Bidyo a. Nan kesyon STAM nan. Mesye STAM yo, mesye dam STAM yo, t al mande, yo t ap travay, yo gen kontra sou pò Lafito, yo te mande Bidyo, Ruven Bidyo, yon ogmantasyon de salè. E fò n di ke la pò Lafito genyen Ruven Bidyo, ki se yon Izrayelyen, gen Guy Williams, ki se direktè jeneral la, gen yon fransè ki rele Robert Soussan, Se mesye sa yo k ap dekoupe kòpyèz sou tè Desalin nan. Gon kote, mesye sendikalis yo, mesye STAM yo, lè yo wè yo pa jwenn repons, yo di, Bidyo, ou mèt kite nou la a kanmenm, w a rewè kòman w ka ba nou ogmantasyon. Bidyo di, e deyò m ap mete nèt. Sou konplisite, kanmenm, de APN ki genyen nan tèt li yon dyaspora. Yon nève foukan. Nèg ki te boule Okay la, se li ki mèt APN. E m ap raple pou peyi a ke STAM li rekoni par la maison mère, nan m ap pale w de rekonesans entènasyonal. STAM kreye le 6 oktòb 1946, don prensipal fondatè li se Daniel Fiolet. STAM gen 73 an. E nan lè w gen prezans STAM anndan pò yo, dwòg pa ka pase konsa, zam pa ka pase konsa. Jodi a nèg yo mande Bidyo e konsò mete tout malere sa yo deyò a kout pye. Jodi a lè nèg yo al nan travay yo, ou pral tande yo talè, Ruven Bidyo, Guy Williams, Robert Soussan e avèk yon pakèt lòt etranje di nèg sa yo Lanmè sa, e pa lanmè yo. Se lanmè petèt Isaac Rabin. Se pa lanmè Desalin. Non, zanmi ki t ap denonse Jovenel la, Rony Colin pral mennen l ale. Y a vin pran n nan men Rony. Mèsi Rony Colin. Rony gentan va. M ap vini, di Rony m ap vini. Se pa de planifikasyon k ap fèt.